Hey guys, non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer, mwen se yon credit repair specialist e nou fè imigrasyon osi. So ou menm ki bezwen fil tax, nou nan sezon tax, pa gen de lòt konpayi pou kontakte pou sezon tax la. So nou se number one nan. So rele nou pou nou fè tax pou ou. Non sèlman nou fè tax pou ou, nou edike w nan tax ou. Si w te manke peye tax ane t sot pase a, nou di w sa pou w fè pou w peye plis tax e pou tax ou ka vin pi bon pou lòt ane. So nou pa sèlman fè tax pou ou, nou edike w. E tout nimewo yo, avan nou kòmanse mete nimewo nan konpitè a pou nou fè tax la pou ou, nou fè w konnen men sa ki W2 w la genyen oubyen 1099 ou an genyen. Ok, nou edike kliyan nou yo, se sa fè kliyan nou yo pa ka pran nenpòt bagay nan men nenpòt tax preparer. Ok, paske nou fè edikasyon yo. So ou menm ki ta renmen yon kliyan pou nou, rele nou nan nimewo sa, e n ap kontan sèvi w. Nimewo pa nou ki se 321 805 91 62, 407 376 47 67. E nou garanti w ke w ap jwenn tout ti penny w Toto Sam genyen pou ou, n ap fè w jwenn ni legalman. Ok, legalman. Nou pa sèlman mete nimewo, nou pa mete nimewo nan konpitè, nou fè tax pou ou. Nou pran san, nou pran san nou pou nou fè tax la pou ou e pou ou menm pou w satisfè. Tout kliyan nou yo satisfè, ou menm tou, vini kòm yon kliyan nou, e w ap wè diferans la nou genyen avèk lòt moun ki deyò yo. So rele nou, ou p ap regrèt, vin fè tax avè nou ane a, e n ap kontan sèvi w, e n ap kontan genyen w kòm yon kliyan. Ok, so rele nou ankò. Ou konn nimewo telefòn nan ki se 321 805 91 62, 407 376 47 67, ou menm ki pa vle rele nou, ou ka al sou website nou tou pou mete yon apwentman avè nou, ki se www.pfglive.com. Nou ka ede w nan nenpòt state ou ye. Nan nenpòt state ou ye a, nou fè tax virtual, nou fè Zoom call, nou fè WhatsApp call, nenpòt jan li ye a, nou fè tax la avè w, se kòmsi w te nan ofis la avèk nou. E nou rezève plas ou, nou rezève apwentman pou ou, menm jan avèk yon moun ki vin nan ofis la. So, rele nou pou w ka pran sèvis first class sa, e n ap kontan genyen w kòm kliyan ane a. Pa bwè si w ap kondi, pa kondi si w ap bwè. May God bless you all. Thank you.